An 2030, men kòman ensekirite a pwal ye an Ayiti. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently. Yo, kanpe la, ban m tout sa k sou ou. M pa gen sou mwen non. Ban m tout sa k sou ou. M pa gen sou mwen bro. Talè a ou sot rele m yo di w soti lavans lan ou gen kòb sou ou menn. Ban m anvlòp la menn. M pa gen sou mwen. Ban m anvlòp la. Ki anvlòp sa a? Ban m anvlòp la menn. Gade tenten mesye. Sa k pase? De kisa moun pran la nan peyi a? Eh, sa k pase? Men gen chèf la. W ap di sa k pase ankò? Men gen chèf la. M konnen yo la pou pwoteje e sèvi. Talè. Yo di lapolis se pwoteje e sèvi. Nan kisa w foure m la menm? Epi devan w la, yon kidnapè pran anvlòp sou mwen konsa la, ou pa di anyen. Se vre lapolis se pwoteje sèvi, kounye a ou vle m pwoteje w epi pou bandi a vin sèvi m. Nan kisa w foure m la menm? An kounya la, ou wè dèyè kòb ou nan bank ou, ou pa mache ak zam ou epi se mwen ou vle pou te pwoteje w la? Yo demaske sou mwen tande. Gad yon tenten mesye. Misye genlè fou mesye. Kounya nèg la vle m pwoteje l, epi kounya la, lòt semèn ou tande e polis JJF a été assassiné. Pas un histoire.